Bonjou, bonswa tout moun. Nou salye tout moun ki konekte avèk nou la a, ben, pou vin swiv avèk nou nouvèl emisyon sila a. E nou mete chapo nou byen ba, e nou bese nou byen ba pou nou salye tout zanmi entènot nou yo, tout fan enkondisyone Konekte Magazine yo ki toujou avèk nou, k ap sipòte ekip la, epi konsa nou menm n ap pwogrese pou nou kapab pote ba w tout sa k ap domine aktyalite a, enben tout sa k ap fè la une, tout sa ki enteresan e tout sa ou menm ki devan nou an la k ap gade nou la dwe konnen kòm enfòmasyon, medam mesye. E jodi a nou kontan e n ap di w ke nan moman n ap pale an la, medam mesye, ebyen direktè jeneral ministè jenès, spò ak aksyon sivik la, ebyen li anba men plizyè ravisè. Li anba men plizyè ravisè kote ke yo te rive mete men sou li sou zòn Wout Frè ayè madi a, ebyen direktè a la jiska prezan se gwo negosyasyon k ap fèt pou direktè nou kapab jwenn liberasyon l lan. Men daprè enben yon pwòch fanmi direktè a ki fè konnen ke ebyen lajistis li menm to ou ta li gen pou l foure bouch nan koze anlèvman ebyen direktè jeneral ministè jenès espò ak aksyon sivik. Ebyen plizyè manm legliz batis rue de la Réunion ki te kidnape yo medam mesye rive jwenn liberasyon yo, se yon bon travay kanmenm. Ebyen yo rive jwenn liberasyon yo sen e sov nan moman n ap pale an la, moun sa yo, yo deja rejwenn fanmi yo nòmalman. Epi Yves Jean Bart ki se ansyen responsab ebyen federasyon foutbòl ayisyèn nan, ebyen li anonse l ap gen pou l retounen nan tèt federasyon an jan sa te ye nou tout konnen Yves Jean Bart ebyen nan ki dosye ke li menm li te mele ki te fè ke li vin kite tèt Federasyon Ayisyèn Foutbòl la. E plizyè etidyan nan moman n ap pale an la deja pran lari. Yo pran lari pou yo mande liberasyon konfrè yo, liberasyon kamarad yo, ebyen, ki rive kidnape ayè madi a, medam mesye. Ebyen, se toujou menm tansyon yo, toujou menm, ebyen, kesyon kidnapin, toujou menm kesyon anlèvman yo ki pa janm sispann fè pale de li nan kapital la. Nou pral ba w detay, nou pral vini avèk enfòmasyon ba ou. N ap envite w rete branche, n ap envite w tou, ou menm ki fenk konekte avèk nou, n ap envite w pa bliye. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje videyo nou yo pou yon lòt pwòch, pou yon lòt konfrè nou kapab jwenn enfòmasyon yo. E konsa nou menm nan Konekte Magazine, fanmi an va elaji plis, ebyen konsa n ap pi gen yon bòn kominote, yon fason aske travay la kapab fèt pi byen, medam, mesye. Pou nou ale dirèkteman nan enfòmasyon yo, medam, mesye, nou tout konnen direktè, ebyen, MTSAK la, jan nou sot di talè a la, li rive kidnape. Ok? Ka kidnapin sa, li pase ayè madi 28 fevriye a, medam, mesye, sou wout Frè. Sou wout Frè, kote DG a te abò machin li, pou kò l, erezman pou kò l, ebyen, bandi ak zam rive brake l. Rive brake l. Daprè enfòmasyon tou, se ta kapab nèg k ap opere nan zòn wout Frè yo, asavwa, ebyen, ti mesye Vitelhomme yo, daprè pwòch fanmi nou ta fè n konnen se nan men moun sa yo ke l ye. Men jiskaprezan nou menm, nou rete, ebyen, veyatif, nou rete atan pou nou kapab enfòme e pou nou kapab enfòme w tou, medam, mesye. E sou kesyon liberasyon moun yo, se toujou, jan nou konnen l lan, se liberasyon contre rançon, sa vle di, se gwo sòm lajan, ebyen, ki depanse, ki bay pou manm legliz Batis de la Réunion kapab rive jwenn liberasyon yo, medam, mesye. Ebyen, nan moman n ap pale an la, moun yo deja rejwenn fanmi yo sen e sof. Wi, moun yo deja rejwenn fanmi yo sen e sof. E yo fè konnen tou, y ap retounen nan aktivite evanjelik yo kòmsadwa. Ebyen, jan sa konn fèt la. E pou nou ale pi lwen toujou, n ap di ke etidyan yo pa sispann mobilize, yo pa sispann fè mouvman, yo pa sispann mande liberasyon etidyan yo, e yo pwofite moman sa a tou pou yo mande, ebyen, akonpayman. Paske nou tout konnen fakilte inivèsite leta a, se youn nan inivèsite ki pi maltrete nan peyi a, medam, mesye. Alòske, ebyen, si se pa leta, ok, si se leta ki responsab sa, li ta sipoze pi nòmal, omwen inivèsite leta ta sipoze youn nan modèl. Men se kontrè pa rapò avèk sa m sot di yo la, medam, mesye. Ebyen, etidyan yo pwofite okazyon an pou yo mande, ebyen, bon akonpayman, pou yo mande, pou leta kapab voye zye sou fakilte a, sou inivèsite a, medam, mesye, pou leta kapab voye zye sou tout etidyan ki nan inivèsite leta a. Donk, gen enfòmasyon k ap debat toujou, men ou konnen nou pa ka ba w tout bagay yo yon sèl kou. N ap envite w rete toujou swiv nou, rete avèk nou, Pa bliye, medam, mesye, abòne, like, pataje pou pa pèdi pyès nan videyo nou yo. N ap tounen ankò avèk yon nouvèl enfòmasyon pou ou, medam, mesye.